byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan pou nou fè yon ti resèt salad avèk ze bouyi byen gou pou nou ka fè yon ti sandwich, ok? Anvan nou kòmanse ti videyo a, silvouplè, si nou poko abone avèk chanèl la, abone avèk chanèl la, epi tou klike ti klòch la pou l ka fè nou chonje chak lè mwen lage nouvo videyo, ok? Mèsi anpil, kounye a m ap vire kamera pou nou ka kòmanse ti resèt la. Pou nou kòmanse resèt la, n ap bezwen 9 grenn ze. M ap itilize yon ti bwa seleri, men mwen gentan koupe l. Sa se 2 gwo kiyè seleri rache. Mwen gen zonyon mov la, m ap itilize tou. N ap bezwen sèl avèk pwav. Mwen gen vinèg blan, m ap itilize. Sa se pickles la, konkonm ki nan vinèg, ok. M ap rache l menm jan avèk bwa seleri a. N ap bezwen mustard, moutab. N ap bezwen mayonèz. Sa e mayonèz zaboka m ap itilize. Sa se pen an m ap itilize pou m ka fè sandwich la. M ap itilize tomat. Si nou gen leti, nou ka itilize leti avèk yon ti fèy pèsi tou fre pou nou ka fè pla pi bèl. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, mwen mete ase dlo pou l ka kouvri tout ze a. Lè m mete ze a, sa se dlo frèt m ap itilize. Mwen ouvè fou mwen sou medium high. Pran ze yo, mete nan dlo a. Atansyon pou nou pa kraze ze a. Ok. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, avè al swiv mwen sou lòt paj YouTube videyo mwen gen an anglè yo, silvouplè. M ap kite tout lyen anba videyo sa pou nou. E m ap mete ti vinèg la, pa anpil, yon gwo kiyè edmi vinèg. Kounye a, m ap kite l bouyi pou 7 minit. Annapre, kon l fin bouyi, m ap fèmen dife a, kouvri l, kite l poze pou 15 minit ankò. Annapre, m ap lage dlo frèt frèt sou li pou m ka kòmanse kale ze a. Mwen mete vinèg la paske li fè l pi fasil pou m kale ze a san li pa twò kraze nan menm lè m ap kale l, ok? Se sa k fè mwen mete vinèg la. Ok, tout ze yo gentan fin bouyi. Nou wè mwen te deja kòmanse rache yo paske mwen pa t vle videyo a twò long. Ou wè ze yo kale byen bèl. Jan m di nou, m te kite yo bouyi pou 5 minit. Annapre, mwen kouvri l, mwen kite yo poze nan dlo cho a pou 15 minit. Annapre, mwen te rense l avèk dlo frèt pou l ka kale pi fasil. Ok? Mwen annik pran ze yo, rache ze yo. Mete sa sou kote. Bon, mwen rense men m. Kounye a, sa n ap fè, n ap pran zonyon an, mete, n ap pran seleri a, mete. Sa vle di mwen menm ki mete zonyon a seleri, si nou pa renmen, nou pa bezwen mete, nou mete sa nou renmen. Ok? M ap pran peko a, oswa konkonm ki te nan ji, ki te nan asid la. Ouvè mayonèz mwen. M ap pran yon gwo kiyè mayonèz. M ap itilize kiyè sa. E kèk gwo kiyè mayonèz, m ap kòmanse avè 2. Paske m pa vle pou l gen twòp mayonèz depase. Men m ap kòmanse travay avè enpe, annapre n ap mete rès la. M ap mete mustard la. Ok. Sa e sa. M deja konnen ze a pa t gen sèl. M ap mete yon ti sèl. Tou mete pwav mwen tou. Ok. Mwen renmen mete ji vinèg la ladan. Vinèg ki te gen ti bagay konkonm nan. Mete demi gwo kiyè. Kounye a nou pral melanje tout bagay ansanm. Jan m di nou an, si pou nou mete mayonèz ankò, nou ka toujou mete. Men pito kòmanse a pi piti, ou ka remete ankò. Ok? Melanje tout bagay ansanm. Sant lan bon. Si nou vle, nou ka rache yon ti pèsi, jan m di nou an, pou nou ka mete sou li. Nou wè, byen senp. Ok. Goute l. Men m manke yon ti, men sèl la tonbe. Mwen manke yon ti ji vinèg la ankò. Si m te gen yon ti pikliz, ji pikliz la, m t ap pran yon ti sòs ki sot nan pikliz la. Mwen mete ladan menm. Ok. Ok, men ni wi. Kounye a sa m pral fè, w ap pran pen w ap itilize a. Nou konnen m pa renmen manje pen m konsa. M te mete l pou l ka pran yon ti koulè. Mwen gen yon leti. Mete leti a konsa. Kounye a w ap pran e salad la. Mete ase sou li pou l ka byen, byen tonbe. Ok. W ap pran yon ti bout tomat. E ti piti sa yo m gen nan jaden m, se sa k fè se sa yo mwen itilize. M pa t vle al achte lòt tomat. M ap bat pou m itilize tout sa m gen lakay mwen yo. Konsa, kounye a w mete l, men sandwich ou. Bon bagay, ou ka manje sa avèk kèk ti chips si nou vle, oswa nou ka fri kèk bannann, nou manje l, men sandwich la, ok? Mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a, timoun mwen ap tann mwen pou yo manje l, yo kanpe la bò kote m nan, y ap tann mwen pou y al manje. Mèsi anpil, silvouplè, si nou poko eseye resèt la, eseye l, di m sa nou panse. Epi tou, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje ti videyo sa, tout zanmi nou, tout fanmi nou, sa ta fè m plezi anpil. Apre sa, n a wè nan yon lòt videyo. I love you for watching. Bye bye. Kontinye pwoteje tèt nou. Bye bye.